Hi guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a nou sou chanèl Matilda Lerone pou yon nouvo, nouvo, nouvo videyo. Videyo jodi a guys, jan nou ka wè l nan tit lan, mwen pral fè yon ti pale de kòman mwen te antre Kore di Sid. Mwen te di sa nan yon videyo, nan videyo kote m t ap esplike kijan m te kite Turquie, but m te jis pase sou sa. Men m pa t vrèman esplike kijan mwen te fè pwosesis la pou m te antre isi an. Donk jodi an, m pral esplike sa, paske, ya, anfèt, te gen moun ki te mande m sa, men mwen pa t vle pale de sa, paske nou konnen dèfwa, w ap viv yon kote, se ou k ap viv kote an, epi w ap esplike kijan w te fè, w ap esplike kijan kote a ye, epi gen moun ki jis vin di w manti, pandansetan moun nan pa viv kote an. Si moun nan ta viv kote a, oke. Yon moun ka viv kote m ye an, m di yon bagay, moun nan wè ke sa m di an e pa sa, li di non, se pa sa. But moun nan pa viv kote an, epi l just di manti, pandansetan se mwen menm k ap viv kote an, se mwen ki konn reyalite a. E sa k fè m pa t baze chèn YouTube mwen an sou sa. But m wè anpil moun ap mande m sa, ap di m poukisa m pa pale de sa, poukisa m pa moutre kijan peyi a ye. But te gen kèk videyo m te fè sou sa deja. Donk si ou menm se premye fwa w ap gade ti videyo m, so ou mèt ale nan videyo pa anba yo, w ap wè videyo m te fè, kijan m t ap esplike alò kòman Kore ye, pa an kèlke sòt, men m pa t detaye anyen vrèman. So, men anvan m antre nan plis detay, m ap di mèsi, mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la, and sa ki poko fè l yo, nou mèt al fè l kounya, kounya, e kounya la menm, nou p ap regrèt, e m garanti nou sa, nou p ap regrèt. M ap kite nou avèk entwo a, epi m ap tounen back. Ya, jan m sot di nou an, m pral esplike nou kòman mwen te fè antre kote m ye an, ki pwosesis mwen te fè, kòman pwosesis lan te ye. Anfèt, m panse tout moun ki te vini prèske menm lè avè m yo, tout moun te pase nan menm pwosesis avè m. But te gen Ayisyen ki te la deja, yo pa t pase nan pwosesis sa. Men moun kòmsi ki vini prèske menm lè avè m yo, m panse menm pwosesis lan yo te genyen tou. Mwen te esplike l deja nan yon videyo kote mwen t ap di poukisa m te kite Turquie, men m pa t detaye l, m te jis di ke mwen te pran strès la, men nan ki mwa. Èske m te di nan ki mwa? M pa konnen si m te di nan ki mwa, but m sonje m te di m te pran strès la, and men kijan strès la te ye. M pa t esplike tout bagay sa yo, m te just pase sou li, paske videyo an se esplike m t ap esplike pou ki rezon fè m te kite la Turquie pou m te antre isi. Pou m te antre isi a. Donk, jan m sot di nou an talè a tou, m gen dwa di yon bagay ki pa vrè. Anfèt, se pa nan sèlman nan videyo sa, nan lòt videyo ke m ap gen m fè sou Kore, paske m wè anpil moun ap mande l, anpil moun ap di m, why m pa esplike anyen, why m pa fè videyo pou m esplike kòman sa ye lòt bò a, afè travay, afè inivèsite, afè kilti, pou m esplike kijan sa ye, and e mwen di ok, donk m ap fè plis videyo sou sa kounya. M ap toujou fè rès videyo m te konn abitye fè yo, but kounya m panse ke n ap jwenn anpil videyo de Kore. Dayè, sa pral depann avèk sa nou mande. Paske m p ap fè videyo vrèman sou sa nou pa mande. And mwen te toujou di nou konsa ke nan kòmantè yo, ekri sa nou mande, di m kisa nou vle. Ok, so nou wè jodi an, m tou fatige. Nou wè je m? Epi men mwen. Just senp. M lakay mwen, m just, m tou senp. Epi m di, ban m fè ti videyo a. M di ok, m ap fè ti videyo a pou nou. Malgre, paske gen kat moun di m sa jodi a. Gen kat moun jodi a ki di m sa. M di bon, kòm jodi a la sèlman, gen kat moun ki di m poukisa m pa fè videyo sou Kore. And pa rapò avèk sa k ap pale tou, sa k ap di ke Kore reouvè pou Ayisyen, like, yo di tout, anpil moun ap ekri m ap mande m sa. Donk, m di enben li nesesè pou m fè yon ti videyo pou nou. Dayè, nou tout se Ayisyen nou ye, depi n ap kite peyi an, se ke peyi a pa bon pou nou. So, nou wè, m just lakay mwen, m tou senp, men mwen. Men mwen. Men mwen. Like, m tou senp, epi m di, ban m fè ti videyo a pou nou. M pa fè twòp pale anpil, paske nou konnen depi m ap fè videyo, m toujou renmen pale anpil. E m pral esplike kijan mwen menm mwen te antre Kore. Mwen, m p ap kòmanse depi lè m t ap kite Turquie, paske m te esplike l nan yon videyo deja. And m pa vle fè videyo a twò long, m jis vle eksplisit nan sa m ap di a, and pou m pa jwenn mo a. Yeah, e m ap just esplike l an detay. M ap just esplike kijan sa te ye an detay. Lè m t ap kite Turquie, se te, m te di nou se te an avril mwen pa t ka jwenn rezidans, m vin kite Turquie an me. Men Kore te ouvè pòt li pou Ayisyen an me, an avril, like, premye avril. Premye avril, yo te mete Ayiti nan lis peyi ki kapab, nan lis peyi ki ka aplike pou KETA. KETA se viza mwen te genyen pou Kore an. KETA se yon viza online ke ou achte. Se achte ou achte l online. Se viza pou Kore li ye. Gen anpil lòt peyi pou yo antre isi an, se avè l yo antre. Tankou Turquie. Tout peyi, m pa pral di tout peyi, men majorite peyi pou antre antanke touris, se avèk KETA pou antre, KETA viza. Paske se yon viza mwen te achte l, e se li menm nou itilize pou nou vin isi an. Donk, premye avril, yo te mete Ayiti nan lis peyi ki kapab, e kote ke moun yo ka aplike pou viza KETA. Ou aplike pou li, e ou peye, m pa pral di kòman ou peye, paske m pa sonje vrèman konbyen kòb li te ye. M pa sonje konbyen kòb li te ye, sèl sa m sonje l pa t chè. E tou, m pa pral kòmsi mansyone afè kòb lan tou, paske si mwen Ayiti, li ka yon pri, si mwen Sendomeng, li ka yon pri, e mwen menm ki te Turquie, li te yon pri pou mwen. Li pa, m pa panse, m pa konnen tou si l menm pri a, m pa konnen. But m pa sonje konbyen kòb mwen te achte viza an liy nan, men li pa t chè. Mwen te esplike nou deja pwosesis mwen te fè lè m t ap kite, lè m te esplike nou rezon alò ki fè m te kite Turquie, kote ke m pa t ka jwenn rezidans epi kilè m vin deside antre Kore. Men Kore te ouvè pou Ayisyen depi premye avril. Premye avril, yo mete Ayiti nan lis peyi ki ka aplike pou KETA. KETA lè w fè l, ou fè l an liy, jan m sot di nou an, ou peye, and yo apwouve li aprè, èske se pa aprè 11 jou? M pa sonje si se aprè 11 jou yo apwouve l. M kwè aprè 11 jou. M kwè aprè 11 jou yo apwouve l. Epi, lè yo fin apwouve l kounye a, yo voye l pou ou pa email. Ou bay yon email. Lè w ap fè l, ou bay yon email, m kwè yo mande dat ou fèt. Yo mande w non, yo mande w prenon. M pa sonje rès bagay yo te mande w. Donk telefòn mwen an pa la. M pa ka fè rechèch la pou nou kounye a, men m ap mete kèk ti enfòmasyon anlè a, bagay sa. Men se jis briyèvman m ap esplike nou kisa m te fè. And yo mete, ou mete enfòmasyon yo, epi aprè kèk, m kwè aprè 20, yo bay delè 24 èdtan, men m kwè yo te konn voye l la depi avan 24 èdtan, oubyen tou yo konn tann 24 èdtan yo apwouve l epi yo voye l pou ou. Lè yo voye l pou ou sou telefòn ou kounye a, gen kèk lòt papye ke pou fè. Ok, gen kèk lòt papye pou fè. Men, se yon vwayaj, guys, ki trè, trè stresan. Pa gen moun ki pa pase l, lè w ap vin isi an, pa gen moun ki pa pran strès la. E sesi, se pa sèlman pou Ayisyen. Tout peyi, li mèt te Turk, Espanyòl, Fransè, nenpòt peyi, nenpòt nasyonalite w ye a, ou strese. Like, paske pou mwen menm, mwen kalifye l de yon chans. Gen moun ki pa kalifye l de chans, paske gen moun ki di, gen moun ki pa byen fè papye, gen moun la ki te manke papye. Mwen, mwen kalifye l de chans, paske ou te mèt te gen tout papye w, ou te mèt te gen tout papye yo te mande yo, yo ka voye w tounen. Ou ka rive nan èpòt la, yo voye w tounen. E se pa sèlman pou Ayiti, li te valab pou tout lòt peyi ki t ap antre Kore. Li mèt te fransè. Mwen sonje mwen t ap gade yon youtubez fransèz ki te, ki konn al, ki konn, li fè YouTube li an sou travel, sou vwayaj, bagay sa yo. Epi li te ap esplike ke, li pa t ap esplike, li t ap fè vlog, li t ap vloge pandan li prale nan vakans Kore. Li te achte viza KETA l, epi pou l antre Kore, pou li ka, Fransè yo pa antre sèlman sou KETA, yo ka fè PVT, yo kapab, kòman bagay sa rele? Pa viza, yo kapab fè viza etidyan tou, men yo gen echanj. Yo konn, m panse sa e viza etidyan li ye tou, oubyen viza echanj. M pa konnen kisa li ye, but yo konn fè, yo konn vini pou yo fè echanj, epi tankou nan inivèsite, men se pa vrèman pou lekòl egzakteman yo fè l. And, epi fransè yo renmen la anpil. Yo renmen la anpil. And Frans, li te fè videyo, li t ap vloge, kote ke li t ap antre Kore. Epi, yo bloke l lè l rive Kore. Tout lè sa l t ap filme. Yo bloke l, li di menm jou swa sa, li just, e nou konnen Tayland pre Kore, li just fè yon viza elektwonik nan airport lan pou Tayland, epi li tou fè tikè l, l ale Tayland. Donk, yo te bloke l tou. Se tout nasyon li ye, epi li esplike sa tou, li di Kore, se konsa Kore ye. Epi yo ekri l tou nan viza a. Lè w fin gen viza, yo ekri l anba l, yo di gen viza, se pa sa ki pèmèt ou antre Kore. Men, si w genyen l sou paspò w, ok. But, e sou paspò a pa fasil, non. Ou te ka di, ok, m pral chèche l sou paspò m, li pa fasil sou paspò a. And lè w gen l elektwonik lan, lè w gen viza elektwonik, li tou ekri anba, e pa viza k ap pèmèt ou antre, se ajan imigrasyon an k ap pèmèt ou antre. Antre w depann de ajan imigrasyon an. Si ajan imigrasyon an pa sou san l, ou p ap antre. Si l sou san l, li kite w pase. Gen de vwayaj, majorite moun tounen. Gen de vwayaj tou, majorite moun pase. E sa k fè m di, se yon chans li te ye. Pou mwen menm, m te kalifye l de chans. Gen moun ki pa kalifye l de chans, mwen, ba mwen mal ranje timoun. Gen moun ki pa kalifye l de chans, men pou mwen menm, se yon chans li te ye pou te pase. And apre sa, lè w fin gen viza KETA, fò te gen, yo te mande pou te pran 3 dòz vaksen, m te di sa, men apre sa te vin chanje. Apre yon mwa, m panse nan mwa de me konsa, paske Kore te fè 2 mwa ouvè, li fèmen an me. And yo te mande pou gen 3 dòz vaksen, mwen m te gentan pran twazyèm dòz la, men gen moun tou ki pa t menm, yo pa t mande sa ankò, paske gen moun tou yo mande, yo te di w konsa ke si w pran l, si w pa pran l, ou ka vini epi w peye, kòman, ou peye karantèn nan èpòt, gen moun tou ki pase san yo pa peye karantèn. Sa se yon chans li ye, se yon chans, m di nou sa se yon chans li ye. Ou gen dwa pran yon dòz vaksen, ou pase nòmal. Yon moun pran 3 dòz vaksen, li pa pase. Lè l rive, yo just fè l. E dèfwa tou, guys, ou rive, ou pa menm bay papye w menm, yo fè w tounen. Dèfwa, annik pran paspò a tou, yo fè w tounen. M gon moun mwen ki te konsa, yo te annik pran paspò l, yo fè tout moun ki gen menm paspò avè l, kòm se Ayiti, tout moun gen paspò Ayiti tounen. E sa, e pa pou Ayisyen sèlman, non. Se pou tout nasyon yo fè l konsa. Turc yo pase pa menm bagay la. Yo pran menm strès la. Espanyòl yo pase pa menm bagay la. Vwayaj mwen an te gen anpil Turc, te gen anpil Espanyòl. Paske mwen te fè vòl dirèk de Turquie a Corée. But moun ki soti Espagne, te gen Dominiken nan vwayaj mwen an tou. Moun ki soti Espagne yo, yo fè eskal Turquie, e de Turquie yo vini Corée. But mwen, mwen pa t fè eskal. Gen moun ki te fè eskal, tankou moun ki te pran yon avyon ki rele Etihad, yon liy avyon ki rele Etihad, li te fè eskal Dubai, epi de Dubai kounye a, yo vin la. But mwen, m pa t fè eskal, m te pran vwayaj, m te pran, pa vwayaj non, m te pran vòl dirèk la, m pa t fè eskal, m te jis pran vòl dirèk. And mwen te gon strès, timoun, m pa bezwen di nou. M te gon strès. Te gen lòt papye pou te gen ankò, tankou QR code, mwen yo te gentan di m pa fè l, just kite yo fè l nan airport la mwen. E pou mwen menm, e te chans lan sa pou mwen. M pa konnen, chans pa m genlè te sa l te ye. E te nou twa ki te ansanm, men te gen lòt Ayisyen sou vwayaj mwen an. Te gen apeprè nou 5, 4, 3, 4, 5, apeprè si te gen 6 a 7 ou 6, 8 Ayisyen ki te pase sou vwayaj mwen an. Apre sa, rès yo pa t pase. E m pa t konn si yo pa t pase non, apre sa m tande yo pa t pase. E chans nou tou, se paske nou te gen QR, nou pa t gen QR code la. Chans nou te genyen nou menm, ki fè n te pase, pou m montre nou se yon bon chans, ki fè n te pase, yo te vin chanje, nou te rive bonè, bò 6 è m kwè n te rive, men ou gon liy pou pran pou QR code. QR code lan se yon bagay ki pou fè wè ke ou pran vaksen pou kowona, and epi tou, ou vin, ou lè w rive devan ankò, gon gwo liy pou pran. Ebyen nou menm, sa k fè nou pase, bon, e gras Bondye tou, m ap toujou di Bondye mèsi poutèt sa. Thank you God. So, sa k fè mwen menm m di se yon chans, se paske moun ki pa t pase yo, se moun ki te devan m. Lè yo rive sou nou menm ki pase yo, moun ki te dèyè yo, lè yo rive sou nou, yo vin chanje moun nan imigrasyon, yo vin chanje, kòman m ka di sa? Yo vin chanje, alò, m pa konnen kòman m ka di sa non. E kòmsi yo vin retire, ok, yo vin chanje ajan imigrasyon an. Lè m di ajan imigrasyon, moun ki t ap travay yo, yo vin chanje gwoup la. Ok, m jwenn bon mo a. Yo vin chanje gwoup moun ki t ap travay lan. pou imigrasyon, moun k ap verifye papye yo vin chanje l. Se pandan nou menm tout de moun dèyè yo te nan liy nan, yo vin chanje l. Epi moun sa, epi moun yo vin chanje yo, m pa konnen, moun yo, lòt moun yo genlè te fatige, yo voye tout moun tounen. Yo voye anpil moun, m p ap di tout moun, yo voye anpil moun tounen. Ebyen ladan kèk Ayisyen te ye, yo pa pase. Ebyen nou menm ki te ret dèyè, n ap fè tèt cho, n ap di, wa, nou ret dèyè, bagay, paske gen anpil moun ki te di nou pa kite nou rete dèyè nan, piga nou kite nou ret dèyè lè nou pral tcheke an. Ke n ap fè kè sote paske nou te pran pil tan nan afè QR code. Epi te gen anpil moun tou. Ebyen sa k te chans nou k fè nou te pase. Se paske nou te rete dèyè. Epi tout moun ki te pase anvan yo, yo voye tout tounen. Yo pa pase. Malerezman. E yo vin chanje. M pa konnen yo genlè te fatige tou yo menm epi yo voye mezi moun ale. Ayisyen pa pase. E nou menm ki te dèyè nèt lan nou pase. E sa fè m di se yon strès li te ye. Se yon gwo strès. Bon jan strès la te ye. Bon strès. E menm si yo ouvè pou Ayiti, m pral vin sou sijè sa aprè, y ap toujou gen menm strès lan paske se toujou konsa li ye. M gad anpil bann videyo sou isit lan, moun ki vin isi an, menm pou touris, yo bloke yo kategorikman. Nenpòt kot, nenpòt nasyonalite w ye, y ap bloke w. Sèl militè yo p ap bloke. Depi w militè, yo tou mande w èske w militè, yo p ap, dayè ou gen badj aprè sa. Yo p ap bloke w. Men aprè sa, tout moun pase ladan, tout moun pran strès la. M ap gade Tik yo nan vwayaj mwen an, Tik yo avèk pil anvlòp jòn y ap gade, yo pa t gen anvlòp, yo gen yon bagay ki rele Kanadolou. Y ap gade, y ap vire papye, y ap tounen papye. On vrè strès. Ebyen, lè mwen menm mwen konnen m prale, timoun, m fè jèn chak swa. Guys, chak swa m gon jèn m ap fè. Chak swa kategorikman timoun m ap fè jèn. M ap priye. Menm otèl mwen m depeye. M depeye otèl mwen. Pandansetan, pou m montre nou se yon chans li te ye, ou peye otèl, ou ka pa pase. Ou pa peye otèl, ou ka pase. Finalman, yo te di ke se otèl nou pa peye, ki fè yo voye anpil Ayisyen tounen. Anpil moun tounen, anpil moun. Epi lè w tounen konsa, sa k fè mal lè w pèdi kòb tikè w. Ou ta, e sa k fè m te di, prefere yo te bloke w nan èpòt Turquie, yo pa vin bloke w. Bon, m pa, ok. Bon, menm si te nan èpòt Turquie, m panse yo t ap tou pèdi kòb la. Men sof ke gon nonb de tan si w al, si yo bloke w, ou ka just cancel li, sa yon nonb de tan si w te vini bonè nan èpòt la. E lè sa a, yo te ka ba li pou ou. Men yo t ap toujou pèdi kòb la. Men se rive nan èpòt Kore a. Ou wè w rive Kore pou w pa antre, sa k pi rèd la. E sa k te pi di a, e sa k te ban m plis strès. E se si m pa t gen rezidans Turquie ankò. Rezidans mwen fini. Rezidans Turquie m fini, pou mwen m te rive m pa antre, m te gentan di m ap tou chita nan èpòt la. Paske, gen tou m pa konnen sa m t ap fè. Paske m pa t ap ka antre Turquie akoz ke m pa gen rezidans Turquie. M t ap oblije tounen Ayiti. Ya, jan m di nou an, mwen, ki bò m te rive? Yo te mande pou gen tès kowona. Mwen te fè tès kowona m nan èpòt la. Mwen te gen vòl a 1 è di maten. M te gen vòl a 1 è di maten. M t al nan èpòt la depi bò 4 è aprè midi. Paske m kwè tès lan te gen yon nonb de tan ap pran pou yo te ba ou l. M te bezwen rive tou pou m tcheke tout bagay sa yo, m t ale bonè paske m te jis anvi sa fini. Finalman, m te rete yon lè m reziyen m, m di ok, m pase, m pase. M pa pase tou, m pa pase. Men ofon, m konnen si m pa pase la, m pa konn sa m t ap fè. M di m pase, m pase. M pa pase tou, m pa pase. E sa m te di, finalman, e sa m rete m di, men e jis reziyen m reziyen m. E kòmsi m te vle pou sa fini. M di kèt m vle bagay sa fini. M pa ka tann pou jou a rive, pandansetan m strese. M strese e m vle jou a rive, m vle fini a sa. M di m vle fini a sa pou m wè kijan sa pase. M pase ok. M pa pase tou ok. Like, se sa m di, finalman m reziyen m. M rete m reziyen m, m di bon. E se sitou m pa t vrèman di moun m t ap prale, m pa t di moun m t ap kite peyi a, m t ap kite Turquie. Se fanmi m avèk kèk grenn zanmi m ki te konnen. Tout lè m rive Kore, pa t vrèman gen moun ki te konnen m te rive Kore. Se aprè sa m vin ap fè videyo, epi moun vin konnen m Kore. M di ok, m pase, m pase, m pa pase tou, m pa pase. M te rete m vin reziyen m. Dèfwa, yo te di ke se kòb pòch, ase kòb pòch moun pa genyen. Se pa vrè ditou. Gen moun ki gen 2000 dola kòb pòch yo pase, yo pa pase. Gen moun ki gen sèlman 50, 60 dola nan kòb pòch yo pase. Se chans li ye, se yon chans. Se pa afè de ou te gen si, ou te gen sa, ou pa t gen tèl papye, ou pa t gen tèl papye. Nou wè mwen menm, M ap di, nou wè mwen menm, paske se avèk anpil nan nou m ap pale. Mwen rive devan, guys. Sèl grenn paspò m yo mande m, avèk kat darive. Kat darive a se yon ti kat mwen te ranpli nan avyon an. Sèl sa yo mande m, yo pa mande m anyen ankò. Jan m di nou an, mwen te gen vòl a 2 zè, a 1 è di maten, mwen te tcheke tout bagay, epi a 1 è di maten, gon kote ankò, lè w pral pase yo te ka bloke w, lè w pral moute avyon an, ou pran strès la tou. M pase, sa a pa t pwoblèm, m pase. Lè m rive nan avyon an, lè m tande m pral rive Kore, lè m rive, m fin gentan rive Kore, alò m pral rive nan èpòt la, pase m ap gad lè a, pou wè konbyen, ki lè, konbyen tan k rete pou rive. Timoun, twalèt kenbe m. Pipi kenbe m. Tèt mwen fè m mal. M gen tout kalite maladi. Ou wè si m pa t rete kalm, m t ap fè sik, m t ap fè tansyon. M pa wè sa k te rete pou m te fè sik, pou m te fè tansyon. Tèlman! Timoun, ou wè sa a se yon gwo strès te pran. Nou konn tande strès, moun lakay mwen strese. Y ap rele nan telefòn. M kwè m pase jis bò 9 ou 10 è di swa. Like, m rive nan airport depi 6 è, airport Incheon, airport Korea. Y ap rele m, ap mande m sa k pase. Mwen strese. Gade, guys. Li pa t fasil, non. Li pa t fasil. M pa konnen si m esplike nou byen. M tèlman ap pale, timoun, m pa konn kijan m bay istwa a. M pale, m pale, m pale, m pale, m pa janm konnen kijan m bay istwa. M just ba, rezime an se ke, m te kite Turquie pou rezidans, mwen antre Kore avèk viza online, kote ke m pa sonje konbyen kòb m te peye l, men li pa t chè. And apre sa, mwen te fè lòt, te gen moun isi an ki te ka fè lòt papye a, lòt papye yo mwen, paske m te gen moun ki te antre deja, yo just ede m avèk lòt papye yo, and m fè QR code mwen an, m pa t fè l, mwen te kite l pou m te fè l nan airport lan. And apre sa, tès kowona m nan m fè l nan airport Turquie a. Epi apre sa, lè m rive, mwen just bay paspò m, yo mande m paspò m, epi kat darive a, se yon bagay ou ranpli nan avyon an, ranpli nenpòt 3 papye nan avyon an, kote y ap mande w ki dènye kote ou, ki dènye kòmsi, ki dènye peyi ou vizite pandan dènye 14 jou sa yo. Yo mande w yon bann bagay, non bagay sa yo, lis peyi ou vizite deja, paske ou konnen se yon bagay touris ou ranpli. Yo mande w tout bagay sa yo, epi lè m rive sèl grenn kat darive a yo mande m a paspò m, epi yo just ban m ti kat la. Yo just ban mwen ti kat pou m antre a. Sèlman sa. Epi mwen just pran ti kat, m sezi lè yo ban m ti kat la, yo just mande m paspò, m bay paspò a, epi ba la, sou paspò a gen, yo ki gen, kòm depi annik mete paspò lan, yo just wè ki lang ou pale, ba la ti aparèy lan pale lang ou pale a, yo just di w mete anprent ou, ou mete anprent ou, tout sa ti aparèy la di w fè, ou fè l, epi mwen yo ban m kat dantre a. Epi yo fè m konsa. M gad dam nan fè wè. Dam nan di m konsa. M sezi, m just tèlman wè m pase fasil, m sezi, m di ki bò m prale a, dam nan di m ale. M just mande ki bò m prale. Guys, wala yon chans li te ye wi. Nou 3 pase konsa. Mwen menm, mari sè m nan avèk sè m nan, nou 3 ki te ansanm. Nou pase swa konsa. Lè m rive lòt bò, m ap di, oh, tout Ayisyen pase, paske m te gen lòt Ayisyen te devan m, mwen yo te pase. Lè sa gen moun ki di m non. Gen moun ki di m li gen 4 moun sou vwayaj la, tou lè 4 pa pase. M di, oh! Like, jan m wè m pase a, m wè gen moun ki pa pase, m sezi. M di, men moun sa yo te devan. Li di m, wi, moun sa yo pase lontan. E menm jou swa sa, yo tou mete yo nan avyon, voye yo Turquie ankò. Menm jou ou pa pase a, yo tou just mete w nan avyon an, ou ale. Yo tounen w nan peyi ou sòti a. E sa k te pi fè m mal. Epi, sa dire 2 mwa. And fen me, gen yon bagay ki te pase nan airport lan. Gen yon bagay ki te pase nan airport Kore an. Paske nou konnen yo toujou ap voye moun tounen. So, gen moun ki fè rebèl, m pa konnen. And yo, m pa, like, m pa konnen, and gon bagay ki pase avèk Ayisyen yo nan airport lan, epi depi lè sa tou, yo just di, menm jou swa sa, yo just anile tout viza ki te fèt. Viza online ki te fèt yo, tout Ayisyen ki te gen viza deja, yo anile tout. Menm mwen menm, mwen se sèl grenn, bon, jiska prezan m pa konn si gen moun Kore ki te genyen sa, mwen, yo menm, men mwen menm, tout lè, se sèl mwen nan moun mwen konnen yo kote ke mwen fin rive, m gen kat darive nan men m, yo anile viza m. E m regrèt sa pou yo, m te gentan antre. E si m pa t gentan antre, m t ap mele. And gen moun yo pa t anile viza yo. M pa konnen, pa t anile viza yo. Y al eseye pase depi Turquie yo bloke yo. Yo pa kite yo pase. Depi Turquie yo bloke yo, yo just, moun ki nan airport Turquie yo rele Kore, yo di Kore pa dakò Ayisyen antre. Yo just di sa konsa. And kounya, yo anile tout viza e pèsòn pa t janm ka antre. Men gen kèk lòt pawòl ke m tande, and m pa pral di yo paske m poko konfime tout sa yo. Donk, m jis vle konfime anpil bagay epi pou m vin di nou yo. Epi pou pawòl ke yo ouvè pou Ayisyen, ya, m wè li, m wè yo di ke yo ouvè pou Ayisyen, men m pa pral di ke m konfime sa, mwen menm. E m t ap kontan anpil pou yo ouvè pou Ayisyen. Paske, like, timoun, se yon bon peyi, bon, bon peyi. Like, mwen alèz nan peyi a, se yon bon peyi ke l ye. And mwen ta renmen ke yo ouvè l pou Ayisyen vre, men m pa pral di ke m konfime sa, jan m di nou an, m pa pral di anyen, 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 kòmsi san m pa konfime sa, talè pou yo di m se manti m bay, like, m pa pral di anyen de sa paske, e m kwè yo ka ouvè l pou Ayisyen vre, m kwè sa, m pa pral di poukisa m kwè sa, but nan yon pwochen videyo m panse m ap di nou si yo ouvè oubyen si yo pa ouvè. Men guys, fòk nou poze, si nou bezwen konn plis bagay de Kore, fòk nou poze m kesyon, fòk nou di m kisa nou vle konnen. Ok, mwen gen kesyon deja sou Kore. M panse lòt videyo m ap fè a, m ap fè l kesyon repons, men m vle plis kesyon, plis sa nou anvi konnen, si nou tout sa nou anvi konnen nèt, nou mèt poze m yo de Kore. Like, gen moun ki mande m si lavi a chè, kòman afè lekòl ye, kòman afè travay ye. Like, m ap reponn nou kesyon sa yo, men m vle plis kesyon. M vle plis kesyon e m atann n ap poze m plis kesyon tou. So, anba videyo sa, m ta renmen nou kòmante, di m kisa nou vle. And gen de bagay tou lè yon moun di Kore, paske m toujou ap fè live, m toujou ap fè live TikTok sou Kore. M pa fè l sou Kore non, se moun Kore avèk moun Kore ki tou. Gen anpil, m pa fè l avèk moun Kore, but gen anpil moun Kore ki tou, nou ansanm nou fè l, nou toujou Kore. Se yon live Kore li ye anfèt, men se pa vrèman de Kore n pale. And lè nou di yon moun nou Kore, gen de bagay m wè moun yo ap di, m di, de ki peyi y ap pale la? Èske de Kore m ye a y ap pale? Like, gen de kliche, lè m di kliche a, se de bagay ke, ki pa sa ditou e ke gen anpil moun ki panse l. Se yon bagay ke yon moun panse and li pa sa menm. Li pa nan reyalite a ditou, ditou, ditou. Se sa ki kliche. Just, se de, gen anpil bagay yo di m wè se kliche yo ye. Se just de bagay moun ap di e ke, ki pa sa menm. Sa fè m ta renmen nou ekri m nan kòmantè lan tou. Premye lè nou tande yon moun di Kore di Sid, kisa k vin nan tèt nou? Like, paske m ta, pou valè ide m jwenn nan live yo, lè yo di, oh, Kore, like, Kore se tèl kote, se kote k gen tèl bagay, se kote k gen this, se kote k gen that, sa fè jis la. Like, m vle konnen kisa k nan tèt nou, pou m fè yon videyo sou yo chak, sou kliche yo, pou m di, èske se vre, m ap fè yon videyo apa pou sa, pou m di, èske se vre sa moun yo panse a, oubyen èske se pa vre. Donk, m vle fè yon kèlke sòt yon sondaj, pou nou di m nan kòmantè yo, lè yon moun pale nou de Kore, depi yon moun di nou Kore, like, Kore di Sid, depi yon moun di nou Kore di Sid, kisa k vin nan tèt nou, ki premye bagay ki vin nan tèt nou, ok? M ta renmen konn sa paske m vle fè yon videyo sou sa menm, pou m di men kisa moun yo panse ki vrè, and men kisa moun yo panse tou ki pa vrè. Paske mwen menm tou, anvan m te vin isi a, m te panse yon bann bagay. Anvan m te vin isi a, m te panse yon bann bagay, epi lè m rive m wè se pa vrè ditou. So, epi m vle nou mande m ki bò, nou di m ki bò nou vle m mennen nou, like, Kore, kisa nou vle konnen, tout sa nou vle konnen, timoun, di m yo. Paske m pa gen tan, se konsa pou nou ankouraje m, e nou p ap abòne avè m, m pa renmen sa, timoun. So, nou wè, m tou sot sòti, m antre, epi m just vin fè videyo a, like, lage chofaj, e sa k fè m met m abiye konsa. Guys, lage chofaj, e sa k fè m ka abiye jan m ye a. M just fwe mayo a sou mwen, m fwe pantalon sou mwen, m di bon m fè videyo a pou nou jan m ye a. And epi m vle nou ankouraje m, pou nou abòne avè m. M pa di nou pa ankouraje m non. Nou ankouraje m wi, men m vle plis ankourajman paske m sakrifye m pou sa. Ok? So guys, m panse se la m ap fini avèk ti videyo a. M ap di mèsi avèk ou menm ki te pran tan w, ki te pran san w pou te gade ti videyo a. M panse ou konprann sa m di yo, and si w pa konprann yon bagay, just di m li nan kòmantè lan. M ap vini, se tout plezi m sa pou m kanpe devan kamera avèk nou, pou m pale avè nou, pou m esplike nou yon bann bagay, tout sa nou ta renmen konnen. M panse yo ap itil nou tou. Tout sa m di yo m panse ap itil nou, and tout sa nou vle konnen tou, just fè m konnen yo nan kòmantè la. M ap di nou mèsi, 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 mèsi ankò avèk nou tout ki abòne, ki like, ki kòmante, epi k ap pataje, k ap ede fanmi an grandi, k ap ede fanmi Matilda grandi. Jan m te di nou an, 1000 abòne, 1000 abòne, n ap travay pou 1000 abòne, guys, ok? So, men, m ap, se la m ap fini ti videyo a, m ap di mèsi, n ap wè byento nan yon lòt videyo.